Paspil s on nèg ki toujou ap fè moun ri. Byen ke l gen dwa ap di bagay ki trè serye, men nan sa misye ap di yo, e koute, misye s on nèg nan deklarasyon li ki toujou ap fè moun ri. E dezyèm bagay lan se ke m pa t janm wè Magloire Aspil genyen yon rega kritik pa rapò ak bandi yo. Gen moun ki menm konn wè ke misye ap sanse l ap defann bandi yo, misye toujou vle montre ke nèg ak zam sa yo se pa yo t pwoblèm nan, se moun k ap dirije yo, se yo menm ki pwoblèm nan, se yo menm ki ap frape. Enben, lasosyete, yo kidnape misye. Selon premye eleman enfòmasyon, yo kidnape misye oubyen yo ta kidnape l ansanm ak madanm ni. E jiskaprezan, y ap chèche konnen èske madanm misye jwenn liberasyon l. Pèsòn pa konnen. Sepandan, pandan jounen an la a, genyen plizyè mesaj ke m resevwa ki ta fè konprann ke se kòmkwa Mèt Aspil pa ta la. Bon, enben yo kidnape misye pandan ke l te sipoze rann li dan le nò, selon sa m aprann. Depi lè sa a, sa fè deja prèske 2 semèn yo kidnape misye. Enben, depi maten la, gen nouve nouvèl k ap sikile. Bon, nou pa konfime sa, paske nou pa gen imaj, nou pa ka di èske efektivman misye pa ta an vi. Sepandan, gen moun ki pwòch misye ki te toujou nan enkyetid, paske bandi yo pa rele pou yo negosye pou misye. Yo pa di anyen. Premye sa m konnen, se ke yo p ap pa jwenn misye ak zam sou li. Dayè, misye gon 9 milimèt, se pa lontan la, misye t ap fè demach pou l te legal, pou l te legalize l, pou l te gen papye sou li. Sa di misye p ap pa gen zam nan machin li avè l. Donk, èske misye te fè rezistans? M pa konnen. Gen moun ki di ke se kòmkwa misye ta, jisteman, te reyaji, ta gen youn nan bandi yo swa ki ta viktim, blese ou tonbe, m pa konnen. Donk, si se le ka, se si ke yo p ap bay misye vi, li gen dwa difisil, men yo te kenbe misye, n pa janm tande anyen sou li. Pandan aprèmidi a, gen anpil mesaj k ap sikile, se kòmkwa misye pa ta vivan. Sepandan, bon m di sa, depi lè m tande bagay lan, m di ke nèg k ap kidnape moun yo se pou lajan, se sa m panse, se sa m kwè. Sa vle di ke si se pou lajan ke yo kidnape oubyen yo ta kidnape Mèt Magloire Aspil, nèg yo fè fos wout. Sepandan, m te di yon lòt bagay, Mèt Magloire Aspil, nan entèvansyon l, misye atake plizyè gwoup. E dènye dosye misye plede la a, se yon dosye BMPAD, ki te dwe yon patikilye yon konpayi. E dosye a pale, m sonje gon lè m te menm fè yon entèvansyon sou sa, sou bagay sa a, e yon ti tan aprè yo remèt, yo bay, yo peye lajan an. Donk se dènye dosye misye te plede e yo te peye kòb lan, ki pa t vrèman anpil lajan, men yo te bay kòb la. Donk, m t ap di tèt mwen, èske se yon bon kidnaping, sa vle di se yon kidnaping pou mande ranson, oubyen se yon règleman de kont yo ta fè? Paske gen moun ou kidnape, fò w gentan reflechi. Paske si w kidnape moun pou fè kòb, fò w gade èske vrèman moun sa ka ba w kòb. M t ap panse èske se yon bon kidnaping oubyen se yon kidnaping ki komandite. Donk, antouka, nou pa konnen. M swete ke, antre giyimè, lèzotorite, bon, ki otorite? Paske menm yo menm yo pa alabri pou ta chèche limyè pou konnen ki sa k pase, kòman madanm ni ye, timoun li yo, e se avanyè misye ap lage videyo kote ke dlo anvayi lakay li, etc. Donk, ainsi va la vie, c'est notre Haïti chérie. Si toutfwa yo pa ta tiye misye, m ta vrèman swete ke yo libere malere a. Bon, yon nèg tankou Mèt Magloire Aspil, si e kidnaping, bon kidnaping, kot l ap jwenn kòb pou l ba nou? E si toutfwa ke nou ta egzekite l, ke nou remèt kadav la ak fanmi l. Se sa sèlman. Cela veut dire que, à partir de ce moment, li pa gen kenn diferans ant Don Kato e Izo. Li pa gen kenn diferans ant Latortue e Izo. Mwen, si yo ban m 20 000 dola, m ap di konbyen kote Izo. Ban m 20 000 dola ameriken sèlman. Men, m ap di direktè PNH la rele Mèt Magloire Aspil depoze ban m 20 000 dola, m ap di w men kote Izo ye. À partir d'aujourd'hui, m pa konn si nou wè, ou pa wè non Izo nan lis la. Non Izo lè wè sa o. Ki lis li ye la? Nan lis gouvènman dominiken nan mete ke pou Izo pa ka mete pye an Repiblik Dominikèn avèk lòt nèg yo, Evans Paul, Bertho Dorcé, Youri Latortue, anpil lòt nèg. Wi, anpil nèg. A pati de la prezant deklarasyon, mwen konsidere ni Izo, nèg sa yo se menm, se sitwayen yo ye, menm jan kon nèg sa yo. Ou pa wè yo nan menm panye? Nan menm panye! Il n'y a pas eu de différence pour moi, Mèt Magloire Aspil, ni nèg yo te gen chèf gang. A pati de deklarasyon sa a, m konsidere nèg Izo sa yo se sitwayen yo te ye, menm jan kon mesye sa yo. Regardez. Lè w wè, sa se yon pwen sansib sa m ap di la wi. Lè w wè Repiblik Dominikèn entèdi mesye sa yo pou yo pa rantre nan peyi yo. Nèg sa yo gen kay, yo gen lajan. Chak vandredi, y ap boule lajan sa la pa Sendomeng. Ò, yo soti isi, y al laba. Lè w wè Sendomeng, sa se gwo kou sa ye wi. Nèg yo mete an Ayiti. Wè gade. Lè w pran tout gwo konminezon, tout gwo bagay dwòg, lajan k ap rantre. La Repiblik Dominikèn di konsa, mesye, nou p ap, men ki nèg, men ki nèg, men ki nèg rete nan peyi nou, sa k ap pase. Sela vle di ke mesye, mesye, men, si nèg yo pran sanksyon pou nèg sa yo, se pou yo arete nèg sa yo tou. Ou pa ka pran sanksyon pou yo, m ap gade sa gouvènman isi a ap di. Ò, si ke peyi etranje, Repiblik Dominikèn di men nèg yo, men nèg yo, men nèg yo ki nan pwoblèm nan, m ap gade sa y ap di. Ou pa wè, m ap gade yon jwèt nèg yo ap fè. DG PNH la, m ap wè se yon jwèt y ap fè. M pa konn si ke, je ne m'abuse pas, lè w mete foto Izo sou rezo, ou di w ap bay enfòmasyon Izo. Mwen si yo ban m 20 000 dola, m ap di konbyen kote Izo, ban m 20 000 dola ameriken sèlman. M ap di direktè PNH la rele mèt Magloire si l depoze ban m 20 000 dola, m ap di w men kote Izo ye. M p ap ka di w men ki kay ye, m ap di w men ki direksyon l ye. Ò, e m ap tann direktè jeneral la. Pi voye 20 000 dola ban mwen kounye la, ay men kote Izo ye nan vilaj de Dieu chache l. Ah, tande byen wi. W ap ban m 20 000 dola, m ap voye nimewo kont mwen pou ban m 20 000 dola pou rele mwen m ba w enfòmasyon sa. Oh, ou pa bezwen voye enfòmasyon nan laprès pou di w bezwen Izo. Men kote Izo ye, e vilaj de Dieu, ay pran l. Sa vle di ke ou, e di, direktè jeneral la, ou dwe m 20 000 dola ameriken. M pa mande w anpil. E, w ap mete non sitwayen an, Izo se sitwayen. Oh, yo mete nan tout lis avèk tout lòt nèg yo, se pa sitwayen ye. Kounye a si w di w bezwen Izo epi w pa konn ki kote Izo ye Pòtoprens e Pòtoprens se vilaj de Dye pou wè pran Izo epi w ap epi n ap fè makak n ap fè sela. Se simagri PNH t ap fè? Mesye se yon simagri. Se prèske menm yon ou ta di PNH bezwen twouve Jenè Babekyou. PNH ta bezwen di ou sa li bezwen mèt Magloire Spit ou konn mèt Magloire Spit kote l ye. Mwen mwen menm sa ki vin rive gen nèg lè m pale konsa ya di konsa mwen menm mwen menm m ap ya di konsa mwen menm m apiye nèg Jenèf yo m apiye gang m apiye sesi sela. Sela vle di ke nèg gang yo nèg sa ki gen zam yo se son de nèg ki viktim. Ò mwen menm toutan m ap di nèg mesye nèg yo sa. Mesye ki gen zam nan men yo toutan m ap di nou sa. Fon kowalisyon pou nou fout pran pouvwa pou nou chavire peyi a pou nou kapab delivre peyi a. Ok ou pa wè tout gwo chabrak yo. Tout depite, tout senatè ou pa wè mete nou menm panye. Il n'y a pas pou mwen menm, a pati de la prezant deklarasyon prezidan la, li pa gen kenn diferans antre Don Kato e Izo. Li pa gen kenn diferans antre Latortue e Izo. Paske se nan menm bagay la, se pou menm konpòtman, se pou menm sanksyon, se pou menm bagay la. Oh, je mets, je mets, je les mets au défi de prouver par A plus B, èske se pa pou menm sanksyon yo pran yo? Yo di ke nèg yo gen gang, yo gen zam, yo gen tout bagay sa yo. E mesye yo ki nan vilaj de Dye, yo pa di yo gen gang, yo gen zam, yo gen tout bagay sa yo. Se menm bagay la. Il a pou mwen menm, pa gen kenn diferans ant mesye sa yo e mwen e moun sa yo. Ok? Pa menm gen diferans. Antank avoka e sitwayen ayisyen, e la ke reyaksyon ke m te fè nan pakè Pòtoprens lan, mwen pa fè pou plè moun, mwen fè pou le peyi, pou les prisonniers qui sont en prison. Regardez, Si yon grèv k ap fèt, grèv la fèt an antye, men pa gen kote pou yon grefye rantre akote avèk yon jij pou y ap di ke y ap tann yon moun a ui klo, ap pran syèj. E moun sa yo ki nan prizon an, ki sa yo ye? Se bèt yo ye. E avoka ki gen prè de 3 zan ki pa ka plede dosye, ki gen dosye nan koreksyonèl, ki nan asiz kriminèl, ò, Yo pa pase pou yo. Lè w wè moun nan, avoka ki fache, lòt moun ki fache pou ti sa, pou sa ke m fè a, se paske yo te nan konminezon avèk jij la. Se paske yo gen yon ti avoka mèsken. Se paske yo gen yon ti bagay tou piti nan men yo. Men, moun sa yo ki nan prizon, se pa moun yo ye. Pa gen ni habeas corpus, pa gen ni koreksyonèl, ni asiz kriminèl pou moun sa yo ki nan prizon an. E la wè dwayen an. Dwayen an konbyen ke je suis du nord, lui aussi il est du nord. La dwayen an di mèt Magloire Smith sa ou fè pa dakò, kisa m te reponn dwayen an? M di dwayen an m pa ret, m pa mare nan kenn tab politik pèsòn. E je ne suis pas, mwen m pa nome pa leta, se li ki nome pa leta. Mwen m pa nome pa leta. M ap travay pou le pèp. Si dwayen an li menm li vle pran pozisyon, m pa gen anyen avèk dwayen an. Mwen sa ki vin rive, menm si m te okipe yon plas dwayen, komisè gouvènman, mwen menm lè m te kite djòb la, m ap toujou pran tòj mwen. Tòj la, sa a, sa se avoka li, moun pa ka retire m nan sans sa a. Ok? Ke dwayen gen pa, dwayen gen pwoblèm pa l, li gen pwoblèm pa l. Ou resevwa menas, Mèt Alcide? M pa resevwa menas. Lè w wè dwayen an di ke li pa dakò avèk sa, sa vle di ou fin wè kote dwayen an kanpe. E sela vle di ke, a pati de se moman, mwen menm, La, ma vi pa m sou kont dwayen tribinal sivil Pòtoprens lan. Paske efektivman, il est le doyen. Lè w wè li di ke Mèt Magloire Aspil, m pa dakò sa, ou konn nan ki peyi n ap viv, mesye. Ou konn nan ki peyi n ap viv. E se pou sa ke m te di dwayen an mwen menm, se m kanpe bò kote pèp la. E pèp la toujou la. Men pou le pouvwa, gouvènman an te fè mè. li si li vle, li kanpe bò kote pèp la, li mèt kanpe bò kote pèp la. Bò kote gouvènman an. Mwen, m kanpe bò kote pèp yo pou yon ki nan prizon. Se nan sans sa a, dwayen te di ke li pa dakò avèk mwen menm. Sa vle di m te reponn li, mwen di ke mwen menm, m p ap travay avèk gouvènman, si m pa travay pou pèp la. 1. Dezyèmman, gon bagay ki enpòtan ke m ap e se sa fè ke mèt la, ou mèt wè mèt Robinson Louis e Pierre Louis, jiska prezan, mèt Robinson se sekretè bawo nan tout peyi a wi. Pandan l ap pije pèn y ap tès nasyonal wi. Wi! Ò, aktyèlman, se yon avoka bawo Pòtoprens wi. Mesye nou pa mande m anyen. Ou pa konn sa fè mèt la pa ka lage la? Sa k fè l pa ka lage pa non? Ki gwo gwo, ki avoka ou konnen nan bawo Pòtoprens lan? Mèt la ki pale pou misye. Ou pa konnen pi fò avoka nan bawo Pòtoprens lan, gwo avoka mèt la, yo se konsiltan yo ye nan seri de pouvwa. Si nèg sa pa pran de pozisyon pou mèt la pou yo libere l, nèg yo ap pèdi chèk yo, y ap pèdi frè de konsiltasyon yo. E sa fè gen anpil nan yo la, yo pa pale nan bagay sa yo. Ò, se si sèten, si mèt la te nan lòt bawo, Se siman li t ap lage. Men depi se nan bawo Pòtoprens, gen twòp nèg ki nan bawo Pòtoprens lan, ki nan konsiltan an nan gouvènman an. Si nèg yo al pran pozisyon pou mèt la, pou mèt la ta libere, ki sa ki vin rive? Nèg yo ap pèdi chèk la, sa vle di nèg yo pran yo, enterè yo prive ke enterè mèt la. E se sa ke wè mèt la. E lè m te di w sa, m te di w misye w ap lage menm, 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 menm. 1. Mwen wè l nan prizon. Mwen, yo fin avèk misye. Mèt la fini, yo fin avèk misye. Yo fin avèk li. Men yo fin avèk mèt, mèt la fini. Bon, menm si ta va lage, kisa li va fè nan peyi sa, mesye? Yo imilye misye, yo kraze, e! Sa nèg yo pa wè, sa ki mal. On pa ka, mesye, pa ka sekretè bawo. Fédération des barreaux d'Haïti, li nan bawo Pòtoprens, epi se yo ki te konfrè yo, y ap imilye konfrè ankò. E ki kote e bawo a ye nan Pòtoprens? Ki kote gouvènman ye nan Pòtoprens? E tout gwo nèg yo nan Pòtoprens. Sa vle di, al fè yon ti ankèt pou wè. Pi fò nèg misye nan bawo Pòtoprens yo, yo konsiltan nan gwo bwat leta. E si yo te di yo otan pou mèt la, yo kite mèt la peri. E jèn fi avoka a pran egzanp. Ok, e mèsi bokou.